Kòman w ye, vwazin? M anfòm wi, kote m vini la wi, vwazin? Antre non. Ou mèt antre wi, vwazin. Ba wè w, papa. Kilè w pa jwenn jodi a? Vann m sot vann la wi, vwazen. Sa k pase? Pitit, la m chita m ap vann vwazen, kounye a akoz bagay kolonyaviris sa, vòlò lage wi. Kilè sa pase, vwazin? La m chita m ap vann la vwazen, gen yon moun ki parèt k ap achte nan men m la, m pete kouri, lè m retounen vwazen m pa jwenn anyen non. Yo fè tout bagay yo nèt wi. Pitit vwazen jan w tande a. Ou konnen kòm ou gen kamera la vwazen, paske m di kamera te gen dwa pran moun yo la pou m te vini pou m wè si w te ka fè yon ti rechèch pou mwen silvouplè nan kamera w la. Ah, men pa gen pwoblèm non, m t ap fè yon rechèch la, men pa gen pwoblèm non. Ou mèt pase la ban m gade pou ou. Ay yo bay pwoblèm vwazen. Ban m gade pou ou. Oh, sa se kote w t ap vann nan? Wi. Ou te gen yon ti dam sa ki te vin achte nan men w? Egzaktamenti, vwazen. Ok, ok, ok. Gade la pou ou. Oh! Apa yo leve tout bagay yo wi, vwazin? Wi, yo leve. Wi, yo leve. Tcheke pou mwen, vwazen, tcheke pou mwen. Oh! Se vòlè lage nan peyi a. Ebyen, ok. M gentan voye pou sou telefòn ou an pou ou. Gade nan telefòn ou an, w ap wè m gentan voye tout aksyon yo pou ou la. Aprè sa, Wi vwazen, men nèg la, men nèg la yon kivèt sou tèt li vwazen, men pran tout kivèt la ba yo leve yo wi. Ebyen. Wi vwazen, pa se nèg sa ki pou bay yo vwazen. Apa bay ze a nan men l, nòmal. Vwazen nèg sa a te twò sou aksyon vwazen, li pa gen plas ak kò l non. Men sa w fè la kounya a menm, wap fè sa ou pral kote kòmandan, jis pou kòmandan konnen kisa l ka fè avèk dosye sa. Anben mèsi anpil vwazen, kenpòt sa k genyen ma fè w konnen vwazen, m pral kot kòmandan. Mèsi anpil. Enben pa gen pwoblèm vwazen. Pòte w byen. Gwòg pi bouzen, pase moman kowonaviris la bay bay pwoblèm. Monchè, li t ap enpòtan. Pa gen bras nan peyi a. Oh, li t ap enpòtan paske nan jou yo nou pase pi byen. Ti gwòg la t ap enpòtan pou nou. Monchè, pi fò bay fèmen. Bras. Bras yo pa bon menm non. Oh chèf la, nan biwo a m ta prale m wè nou chita la. Nou chita la n ap pran ti rèz nou konprann. Chèf la, yon plent m vin fè la pou yon vòl. Chèf la, yon ti machandiz m gen m ap vann pou m fè ti kòb manje timoun yo chèf la. Gon nèg ki parèt nèg la fè tankou gen kolonyaviris nèg la kòmanse touse kòkòt. La m pete kouri chèf la, lè m retounen chèf la m pa jwenn anyen chèf la. Chèf la gon vwazen la ki gen yon kamera kounya m ba vwazen an tcheke pou mwen lè l gade li wè kote nèg la ap vòlè tout bagay yo chèf la gade pou wè chèf la. Ok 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 m wè men mwen m wè e nan lari ke wap viv men ou pa gen bay papye. Chèf la devan lakay la wi chèf la. Wi men kot bay papye ka fè plis. Oh chèf la kot sa map fè a la mezanmi chèf la pou m gen baton. Lè ou pa vin ansanm avèk kach nen pou evite maladi pou evite kwaze ansanm avèk moun nan lari a si ke moun nan ta touse e pou pa atrape avèk kesyon de bay maladi viris sa la. Chèf la, m pat gen kòb pou m te achte kach nen non chèf la. Non, si w gen kòb w ap fè biznis, m panse ke menm ke ou te gen kòb w ap fè biznis, m panse ke yon ti kach nen li pa koute chè pou achte l. Enben chèf la, m pat panse si sa t ap bay pwoblèm chèf la. Oubyen ou gen 500 real pou peye kòm mwen sa. Mezanmi chèf la, kote m ap jwenn kòb sa chèf la? Bon, m pa konnen, w ap degaje w kanmenm. Oubyen w degaje w pou w mete m nan depo. Madam depa deyò. Mezanmi. Paske sa li menm m panse ke se yon egzanp li ye pou nou trase. Mezanmi talè, talè, talè. Ban m yon ti chans silvouplè m rele lakay la. Wi madam, wi. Alo vwazen. Yo vin kot chèf la, yo mete m nan gadavi pou kèk prensip m pa asèpte. Kounya la yo mete m nan, yo mande pou m peye multa. Silvouplè vwazen, yo mande m 500 real, ou ka vin kote m silvouplè? Bonswa. Pwason ak konjèl, silvouplè. Kanpe la. Wi chèf la, bon se vwazin mwen, bon li rele m nan telefòn la, li di m li gon pwoblèm la, bon m just vini m konnen kisa ki pase. Monchè, m panse ke bagay yo vrèman dejenere, ni pou li ni pou sosyete a, konprann. Li pa gen papye bagay patant biznis lan, e moman ke li tande tout bagay fèmen akoz de kowonaviris la. E tout moun sipoze rete lakay. E si ke w ap vann nan lari a, ou pa gen bagay patant biznis lan, e leta mande fòk tout bagay fèmen. E plis li pa gen kachnen, li pa gen alkòl, e kote ke l ap vann nan. E plis li esplike m tout bagay yo, se nan sans lan ki fè ke m mande pou mete li nan depo, e gen yon monta pou l peye. Konbyen kòb monta a? Monta a 500 reyais. Li sipoze peye yon prensip prepare fè sa. Aprè m ap kontwole afè bagay vòlè ap fè sa a, m ap kontwole pou m wè kòman m te ka jere bagay yo aprè. Men fòk li peye, se nan depo l prale. 500 reyal, men ou pa ka fè yon ti diskont pou nou menm, chèf la? Non, se konsa l ye. Se prensip. Chèf la, bon, m pa ka kite vwazin sa, yon bon vwazin li ye, bon, m pa ka kite l nan prizon, bon. E lè fi plis li vin la, li pa gen kach nan ankò. Enben, chèf la, men pa gen pwoblèm non. Sa vin reprezante ki bagay, ou konprann? Men kòb la, chèf la. Enben, pa gen pwoblèm. Men respè. Wi. Men pa gen pwoblèm. Chèf la. Non, libere l. Wi. Paske, e pliske ou gen monnen 30 reyal, ok, mèsi, chèf la. Ou konprann? Bon, la li menm la, li libere, m panse ke fòk ou pa fè sa ankò. Aprè, m ap gade kijan m ka jere bagay yo aprè. M panse ti vòlè sa, m ap fè l peye tout sa l fè yo, ok? M ap jwenn misye kanmenm, ok? Epi m panse ke sa m pran nan men w lan se pou moun ta, ok? Ok, mèsi chèf la. Enben, pa gen pwoblèm. Ok. A la pwochèn, m ap kontwole tout bagay yo, m ap a la rechèch de misye. Dakò, chèf la. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Dosye yo nan men nou, lè bagay yo bon, n ap jere sa. Vwazen mwen menm. Mwen menm se Latibonit vwazen pou m pa fè vòlè sa konn kiyès yo rele. Si m pa fè vòlè sa konn kiyès yo rele, m pa fanm Latibonit vre. Vwazin, jan bagay la ye a vrèman vre, bon ou pèdi tout bagay ou vrèman vre, yo ou fin pèdi tout bagay la kounye a bon pou yo fè w peye lajan bagay la, fò w pa fè yon jan pou ou jwenn a vòlè a vwazin, degaje w. Vwazen ann ale. M konnen w bòkò k rele Ti Fène, kay Ti Fène m prale. Vòlè a vòlè twòp. Nou gen lajan nan men nou, jan bagay yo pa bon pou nou la. Menm 30 reyal sa pran la, paske Non, sa bon, sa bon. M ba li, epi pa di, e raketè. Enpòtan, enpòtan. Konbyen kòb nou fè la? Monchè, nou fè 500, e sekirite wi, m ap pran 300. Sa enpòtan, sa enpòtan, ann pran gwòg nou. Gade lajan nou genyen. Pa travay pou chèf, nou fè boule. Pa pa nan anyen k bon. Timoun yo ap byen manje aswè a. Ann pran gwòg nou. Ok, sa enpòtan. Monchè, fò yo viv tou. E kòm, e kòm li desann wi. Sa enpòtan. Sa ye. Monchè, sa.